Men kounye a la, sa nou bezwen, nou bezwen pou nou fouye fòs pèdi a, epi blòk, e siman pou nou peye bòs yo pou nou fè twalèt la. Ok. Fòk vin pa bò isit. Epi la tou, fòk nou pase yon biwo n ap gen pou n resevwa moun. Nou genyen bwouwèt sa yo ki anndan an. Men m ap bezwen yon pòt pou m mete la. Se de pòt n ap bezwen yon pòt pou n mete. Men anndan se biwo pou n resevwa moun nou gen. Epi lòt bò a, n ap bezwen yon lòt pòt ankò pou. Sa se materyèl ke mesye yo genyen, bwouwèt e pèl, paske fò w konnen yo se ajan anviwònmantal. E se avèk bwouwèt, pèl sa yo, e moun ki ap travay, k ap kontinye avèk. Sa se lòt twalèt la, se de twalèt, e twa wi. Nou gen devan, se twa twalèt nou gen, men nou gen debrouye la avèk bagay pou nou prepare twalèt yo. Kounye a nou menm nou mande, nou te gen yon si bèl madam ki dakò pou l te sipòte nou nan kesyon twalèt yo, ki te menm ban nou lajan pou achte twalèt yo deja. Twalèt yo gen de bouch deja la avèk, nou kapab lave adan l bagay, deja la deja. Men kounye a la, sa k rete nou, epi sa a, se yon ti chanm prizon tou, n ap bezwen pòt pou lè nou apreyande. Lè nou arete yon vakabon, pou nou mete l la. Mete l nan prizon. Nou bezwen de pòt an atandan toujou. N ap bezwen plis wi, men nou bezwen de ki pi ijan pou nou. E yonn pou nou mete materyèl lè nou gen, epi yonn tou pou lè nou apreyande yon endividi oubyen yon moun k ap fè dezòd. K ap fè dezòd. Alò nou bezwen pòt sa yo pou moun yo ede nou nan sans sa. Ok, nou pran nòt, nou se radyo televizyonè, nou di nou mèsi lefè ke nou te fè ti pale avèk nou. Sèl sa nou garanti nou, depi doleyans yo pote sou medya sa, nou pral jwenn yon repons rapid, pozitif e dirèk. Paske se yon medya ki sou plizyè platfòm, Apo TV, Amazon TV, Echo TV, Samsung TV. E nou se www.radiotelevizyonè.com, nou se Facebook. Depi se kote gen imaj, gen son nou la. Donk nou garanti w, abòne nou yo pral reyaji. Nou di w mèsi, mesye Toussaint. Mèsi bokou, remèsye w, remèsye Radio Televizyonè avèk tout ekout ki gen yo. Nou di moun yo, nou konte sou yo, e nou renmen yo, yo renmen nou tou. Mèsi. Mèsi.